Sa k ap fèt, sa k ap fèt, mezanmi, jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo kote ke nou vin aprann nou kòman pou kreye yon kont ki rele PayPal. Mezanmi, PayPal petèt se premye fwa w ap tande l. E konsa tou, gen nan nou ki abitye tande l deja. Men gen nan nou tou ki pa konn kòman nou aktive oubyen kreye yon kont PayPal. Mwen menm, se plezi m jodi a pou ke mwen montre nou kòman pou ke nou aktive oubyen kreye yon kont PayPal. Anpil mache entènasyonal sèvi ak PayPal. Gen mache ki pa sèvi ak kat de kredi ni kat debi, men ki sèvi sèlman avèk PayPal. Donk, se pou sa jodi a m pral montre nou kòman nou kapab itilize PayPal. Ann ale! N ap tape, ann ale, PayPal. Ok, PayPal, ann ale, PayPal. Ok, n ap enstale PayPal. Ok, n ap enstale. Kounye a nou fin enstale aplikasyon PayPal la. Men tou, ou menm tou ki pa chwazi fè sou telefòn, ou kapab ale sou Chrome. Epi lè fini, ou tape www.paypal.com. Donk, ou kapab fè sa tou, ok? Pa egzanp, veni www.paypal.com. PayPal. Ok, veni paypal.com. Donk, la tou, nou prale pou ke nou kapab kreye kont PayPal la. La, si ke m te gen kont la deja, m t ap sèlman klike la pou ke m te kapab ouvè kont PayPal mwen. Donk, se premye fwa ke m pral fè yon kont PayPal, m pa gen lòt kote pou m klike ke la. Donk, m pral ouvè yon kont PayPal. La, yo mande m pou m antre nimewo telefòn mwen. M ap di nou, PayPal otomatikman, w ap kreye kont PayPal la, yo tou di w nan ki peyi ke w ye. Donk, ou menm tou, si ke ou vle chwazi peyi a, ou gen dwa chwazi peyi a, men otomatikman, li detekte peyi ke ou ye a. Ok, mwen kòm m ap m Chili, otomatikman li detekte ke Chili ke mwen ye. Nou prale, m ap antre nimewo telefòn mwen. Ok, m ap fè swivan. Pral gen yon kòd ke yo pral voye ban mwen. Kòd sa, m sipoze antre l nan ti kaze sa yo. An nou tann ke kòd la rive pou yo konfime se mwen menm menm k ap fè kont lan. Ok, nou kapab remake kòd la gentan rive. An nou chèche, an nou gad kòd la. Ok, men kòd la. M toujou prè pou m gentan ekri kòd mwen rapid pou ke mwen kapab al antre li. Ok. M fèmen sa. Ban m antre kòd la rapid. Ok, la yo mande mwen pou m antre email mwen. E la yo mande pou m antre non mwen. M ap antre non mwen. Epi, m antre siyati mwen. Epi la yo mande mwen pou yon modpas. Ok. Nòmalman, tout bagay ok. M antre email mwen, m antre non mwen. Epi, an nou fè swivan. Yo mande mwen antre dat nesans mwen. Donk la, yo mande w, la, yo mande w nasyonalite w. Ok, nasyonalite m, mwen nasyonalite m. Ok. La, yo mande mwen pou m idantifye yon dokiman. Ok, m ap antre nimewo, e si m te, nimewo paspò mwen ka met la, oubyen si m gen nimewo rezidans mwen ka mete nan premye a, oubyen e lisans mwen. Bon, m ap mete nimewo rezidans mwen. Ok, kounye a, yo mande mwen met adrès mwen. Met adrès mwen. Yo mande mwen mete kòd postal. Mwen mete kòd postal, yo mande mwen komin kote m ap viv la. Epi rejyon kote m ap viv la. Ok. Met tout nèt epi mwen seleksyone tou de kondisyon sa yo. Epi mwen asepte pou m kreye kont lan. Oh! Prèske fini. Ah, prèske fini. Bueno, la, yo di mwen ke m kapab achte avèk PayPal mwen. E la tou m kapab resevwa kòb e m kapab peye tou avèk kont PayPal mwen. Donk la menm yo di mwen ke mwen e omiti li pou si ke m vle ajoute yon lòt fòma ke m kapab peye. Donk, ann klike sou premye a. La, yo di nou pou m asosye l avèk yon kat. Ok, li ba l chwa pou ke mwen asosye avèk yon kat. Ok, donk, kòm pa gen kat sou mwen, m di m ap fè l yon lòt fwa. Mezanmi, mwen deja nan kont PayPal mwen. Wè li, la yo di m byenvni. Wè li, kounye a m kapab kòmanse eksplore PayPal. Mezanmi, men PayPal. Donk, si m vle rechaje l, m kapab rechaje l si m vle. E ou menm k ap viv Chili, si ke ou ta vle rechaje kont PayPal ou, w ap kapab fè sa nan Multicaja, w ap kapab rechaje kont PayPal ou. Donk, n ap vin nan yon videyo pou m montre ou kòman ou kapab rechaje kont PayPal ou. M ap raple nou ke men kont mwen an la. Wè li, men kont mwen, men kont PayPal mwen la, m a 0. Wè li, m a 0. Ok. Si m te vle pran, met yon ti kòb sou li, m ta klike la. Wè li, yo di m ke m kapab fè depo a de bank mwen an, oubyen m kapab ale nan Multicaja pou m fè l. Ou menm k ap viv Brezil, e si ke ou vle rechaje kont ou la, kote ki make transferi la, yo tou ba w kreye yon boleto pou al peye l nan Lotérica. Donk, ou kapab itilize l. Ou menm tou k ap viv Etazini tou, ou kapab asosye kont PayPal ou a avèk nenpòt kat de kredi yon fason pou w kapab itilize PayPal ou. Mezanmi, li fasil. E ou menm ki anvi achte sou PayPal, mwen envite w al rechaje kont PayPal ou. Men atansyon, pa janm bliye email ke w te fè PayPal la. Pa janm bliye modpas ou pou pa gen difikilte. Anndan PayPal tou mezanmi, men meni an. Ok, men meni an la, men anndan PayPal mezanmi, men meni an, ok. La se rezime. Si m klike sou li, ok, wè la, y ap tou di mwen kòb ke m genyen, si m vle rechaje, ok. M ap di nou ke ou menm k ap viv Brezil, e PayPal ou a, imedyatman ke ou fè l, li p ap an dola Brezil, l ap nan monè Brezil la. Men pou ou kapab konvèti l an dola, yo tou ba w ti posiblite menm anba nan PayPal la, yo di w men kote pou transfòme li an dola. Donk se sa sèlman ki gen nan pa Brezil la, men nan lòt peyi yo li tou otomatikman an dola, men Brezil li tou, li lè w fè l, li rete an reais. Ok. E movimiento, donk se tout detay sou kont lan, si w te fè, li t ap parèt la. Ok. E si w bezwen konn ki dat, ou klike sou ti kalandriye a, ou wè tout dat, tout tranzaksyon ke ou te fè yo. Epi la, se si ke ou ta vle e voye lajan oubyen resevwa lajan. Ou wè li? Donk, kwè si m ta vle voye lajan, m ap antre email moun ke m vle voye kòb la. E si m vle mande tou, donk m ap antre email moun nan oubyen non moun nan. Epi sa se tout kontak, ou konprann, si ke mwen vle kopye link sa, m kreye link sa, m kopye l, epi m ka voye l bay tout kontak mwen, yon fason pou yo kapab kontakte mwen dirèkteman sou PayPal. Kalte la. Pati sa, se kote ke ou kapab asosye yon kat sou li. Ok, si ou vle mete yon kat, yon kont tou sou li, donk se pati sa ou klike. Epi pwomosyon, donk si gen pwomosyon, menm konpayi, menm PayPal ap avize w nenpòt pwomosyon ki genyen. Ok. Epi, kisa ankò an dènye, se èd, ok. Èd, donk si nenpòt kesyon ke ou genyen, dout ou genyen, ou kapab klike la, epi moun sa yo, yo prè pou ede w. Donk, tout sa w te wè nan meni an, yo anba la tou. Donk, mwen envite w, mwen envite w mezanmi, al fè kont PayPal pa w la. Paske si w di ke ou ta vle fè biznis, oubyen ou ta vle gen tout mwayen yon moun kapab resevwa kòb, se genyen tout sa w wè m montre w yo, plis PayPal la. Mezanmi, ou menm ki pako gen kont PayPal pa w la, m ap envite w al fè kont PayPal pa w la, epi fè tout sa w wè m montre w fè yo, epi w a di m kisa w wè.